la pou mwen non. Ou wè papye sa? Ou wè m rele w vin kote m maten an la? Ou poko konn sa m pral di w. Papye sa jan w wè l la, ou wè ou mèt gade sa yo men, se yon rèv m fè yeswa. M wè se yon nèg m ay brase, men w konnen jan razzia a ye nan moman an la, si nou fè bras sa l ap bon pou nou. Pase 14 fevriye a la, fò nou ta jwenn chokola n bay medam yo men. Men sa n ap fè. Kounye a la. M gentan wè tout plan. Ou gentan wè plan? Wi. Gade, m ap sou rele misye. Ele. Kòk la pral chante wi la. M ap sou rele misye. E m ap di misye ay kote m tèl kote, byen rapid. Epi ou menm w ap jere tout bagay. Men kisa n ap pran? Sèl laptop la n ap pran paske m p ap ka leve machin nan. Te ka pran machin nan, li t ap bon min. Men sa k pase, m p ap ka pot machin nan. Kote, lè w rele misye a, fò n al kote w ye a. Kounye a lè l rive, w ap di se yon bagay m t ap regle, moun nan di nou mèt rete. Menm si w gentan fin wè plan an, men m konplete. Kounye a mwen menm, m ap fè yon jan. M gentan konnen, depi w rele l, l ap kouri ale. Si l pa fèmen biznis lan, l ap pi bon. Men si li pa fèmen, ou konnen mama tèlman boulvèse tèt li, l ap vini pou yon moman. Men oke, m ka tounen lè l rive. W ap rele l la? Wi. Rele l. Alo? Sa k ap bay la? Yes, se kòk chante, sa k ap fèt? Monchè, moto frape ti sò la la menm, kouri, kouri, kouri. M anba nan aksidan. Bò plas la, bò plas la, prese. M ap tann ou la. Prese kounya wi min. Wè, pye ti sò la pa fin kase min. Min demoli. Tande demoli, prese, prese, kounya, kounya nèt. Ou menm w ap tou kouri, w ap anba. W ap tann li anba, lè li gen pou di se yon nèg ki te di sa, lè w kouri vin gade w pa wè anyen. Mwen m tou ale nan laptop la. Tou ale. Mwen m fè isi. Li pa ka bon ankò. Fò lòt kò. Fò wè sa ki fè pou la non. Kèt men misye prale. Kèt, m pa ka pote sa. Kèt poze pa la. Mesye Jeff pa la m pa ka tande l kwa. M ap fout nan laptop la kanmenm. Kraze m, jodi a nou fout pase. De laptop, yon HP, yon Dell. Nèg yo jwe yon kou sou mwen, di se m pa pran anyen, pa gen pwoblèm. Mwen menm k ap chante, m ap moutre yo sa k mwen menm nan. W ap rele manzè li pa ka konprann moun menm. Manzè pa ka vin kote moun. A di la e pa sou kase semèn nan. Mwen menm la mwen m sou kraze wi. Barbie pa ka vle bon sou moun konsa monchè. E ri m ri lè m tande sa. Yo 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 sa k gen la. Sa k gen Bredman? Nou poze menm. E bon konnen nou la nou poze. Bon kou apa. Nèg yo kase andan an. Kwa kòman nèg fè kase andan an men? Yo kase bon kalòt yo ban mwen ankò men. Bon ou pa ka kòman nèg fè kase andan an men? Yo kase, yo pran laptop, yo pran 5 telefòn, 3 telefòn nan men. Ou di yo pran bay? Yo pran bay yo. Kyèt mesye. Yo ede yo ak tèt piti men ede pou ede monchè, ede pou ede men. Pran bagay, pran bagay yo di a, sa vle di pran yo al avè yo lakay yo, ou pa jwenn ladan. Al avè yo, m pa jwenn anyen. Nèg yo jwe yon kou, yo rele yo di se ti sèl mwen frape anba, epi sa manti. Men frè m ou sòt menn, ou sòt. Men non, bon aksidan yo di mi fè men yo frape, m oblije m kouri m ale men. Depi m piti, Ou sonje lè nou t andeyò, sa manman te konn di nou? Depi yo limen lanp dèyè yon moun, l ap mouri. Moun nan ap mouri. A di la n ap limen lanp nan bouda moun nan. Men èske fò w konn ki moun wi, paske fò w wè moun nan pou limen lanp dèyè. Si w pa wè moun nan, kòman w ap fè limen lanp dèyè? M pa ka, m pa konn ki moun non apa. Ou konn jeneral anba a, o Jeff ap fasil. Monchè, nèg sa yo move vre wi. Ki nèg ki te rele w ki di yo vaksinen w? Monchè, Jeff. Jeff ki rele m. Ou pa konn ki moun. Jeff ki rele m. Ann ale men chache lang yo tande. M ap fè kòk la chante. Bon fini apa. Men chache lang yo. Pa vle bon sou moun menn. Ou pran li, pran limèt la. M ap fè kòk la chante. M ap fè kòk la chante. Ima, ima, imajine, imajine, imajine dwa dwa menm. Pase nou pa ka gen bagay yo la pou moun ap vòlè afè nou. Eske sa fè sans? Peyi di deja menn. Men fò n al chache nèg yo, n ap tcheke yo anba lakay yo. N ap fè sa menn. N ap tcheke sa menn. Gon bagay m ap fè, m vann laptop la pou 4000 dola. M ap di Jeff m vann li pou 3000 dola. 1000 dola sot anlè. M vann Samson nan pou 2500 goud. Kyèt. Jan telefòn sa yo vann chè m fè nèg la kado pou ti kras kòb sa. Men Jeff pa konn si m te pran telefòn, sèl laptop m ap di m te pran. Tonnè kraze, anpe ti flè, Madonna kisa yo ye? Men ti flè sa byen sanble, li sanble a chokola wi. Kèt mesye, yon bagay m pa imajine. Piga lè mwen menm te pèdi laptop li a, se Jeff ki te pran l. Li senpman di ti nèg yon ti bagay konsa, li byen wè kou a. Misye aksyonè l, men malerezman. L ap byen limen la. Ki tenten n ap fè la mesye? Tenten bay yo te vòlè anba. Ou pral fout mouri vòlè lanp ki nan bouda w. Men kaka.